Slam à l'écoute. Zanmi. Pa pèdi tan w mande m pou m chanje lè w remake m diferan de ou. Koz tout moun se moun, men pa bò isit, se pa tout sa w wè k sanble ak moun ki moun. Lè w pale m de po flè, pa sezi si mwen m konpare l ak yon pil fatra. Koz odè l se sèl sous enspirasyon m e lameri tou itilize pou adrès mwen. Se pa maladrès lè w wè m maladrese. Kontinye kite m kwochi nan je w jis pou m jwenn ekilib vi m. Lisifè pa anj de limyè, koz li te vle tout mal pou li. Pou m chèche ekilib vi m, m se paradi nan lanfè, m se sèl Bondye Lisifè, m se lavi nan bitasyon lanmò, m se frechè pou tout sa k gen tèt cho, m se solèy k ap tiye jèm dezespwa a minwi, m se tè syèl la, m s on vye slamè k ap chache egzistans nan lonbray li, yon ovil ki egziste gras ak yon plim san koulè. M se byen mal, e mal se rekonpans byen m. M s on nèg ki dwat e gòch, m devan dèyè jis pou m fè dèyè m vin devan. M s on mòso glas k ap batay ak dife lanfè. Yon bon vye frè k trayi pa pwòp frè l. M s on zonbi k ap chache egzistans lavi nan lanmò l. Yon payen k ap preche relijyon pwezi. M se sa k te egziste depi avan dat nesans mwen. M se pitit yon kout zeklè, kidonk mwen, m s on loray kale. M s on janti lyon, pa pè met dwèt ou nan bouch mwen, m p ap mòde w. M s on elèv debitan k ap mache bay edikasyon. M se papa m, m fè papa m pou m paran ti frè m yo avan m pa papa m. M s on trayizan k ap preche lanmou. Pou m jwenn vrè mwen menm, vire tèt mwen alanvè, anvè. M se vizyon rèv mwen, m se revè m pou lapli medyokrite. M ap kontinye bwè dlo je m melanje ak swè m. M s on gran nèg pòv, yon piti pami pi piti gran yo. M kreye pwòp mond pa m, se jis nan wayòm vi m pou m ka sèl wa tè ak syèl mwen. M s on nèg melankolik k ap met souri sou vizaj frè sè l. M sèl pandan m chaje antouraj, men menm tèt mwen pa zanmi m. M s on chanpyon pami yon bann nanm ki p ap viv, yon kriminèl ki jete zam pou pran plim. M s on asasen k pè san, sa k fè m rive konsyantize Lisifè. M se mwen, yon sòlda k pa pè detwi vi l pou bay lanmò lavi, pot viktwa a chak echèk mwen. M se chèf, tèt mwen bese pou salye m. M se siperyè m, m se imaj enkoni k kache nan mwen an. W ap ka jije moun ou wè a, men w p ap janm ka kondane moun mwen ye a. Gade m, gade m, w ap wè ke m s on vye powèt. M s on vye ekriven k ap ekri an ven pou transfòme dlo an diven. Suivez mon regard. Zanmi, si w wè yon jou y ap antere m, ou pa bezwen kriye pou pwouve m jan w te renmen m. Men avan m fè vwayaj mwen, kontinye ban m lanmen, paske menm aprè dekonpozisyon kò m, w ap wè m nan lespri w. Kòm se souf la ki egziste, mwen m p ap viv. Sa pwouve ke m se yon mò, men m ap kontinye met vi nan plim mwen, pou m ret yon mò imòtèl menm aprè antèman m. Wè, pou m ret yon mò imòtèl menm aprè antèman m. Se ak TLT, Jimmy Promo, Univers Slam, GK Production, Slam à l'écoute. Kraj, le gentil lion.